Yo, salut tout moun, e kòman nou ye fanatik DJ Senes Aigle la? E deja sa fè lontan ke nou t ap tann yon si bèl videyo konsa nou menm e sou entènèt lan, espesyalman Facebook kote w ap gade nou la. E m salye nou tout e mèsi pou 2000 e pik abòne sa yo sou paj Facebook mwen an ki se DJ Senes Aigle la. So, m vrèman remèsye nou e mèsi anpil pou sipò nou. E se gras a nou menm ki fè ke m kapab moun ke m ye jounen jodi an. E menm si m pa grandi, men fizikman, mantalman, so, m grandi, so, m pa grandi fizikman vrèman vre paske, so, jiska mentnan m se yon nèg ki kout. E, so, videyo sa gen yon pakèt bagay ki pral di ladan. E n ap aprann plis de mwen tou nan videyo sa. E premyeman, ban m kòmanse konsa. E jan nou kapab eseye wè an, nou wè yon videyo, pa vre, ki se yon feyton, ki rele Kalamite Fanm. So, n apèn sou nimewo 5 lan la. E m ap fè nou konprann sa. So, videyo sa, e ki se feyton Kalamite Fanm nan, se mèt li ki ban m otorizasyon pou mwen eseye poste l sou chanèl YouTube mwen an ki se DJ Senes Aigle la tou. Ok, so nou pa bezwen eseye panike, pa pataje, pa like, se jis ke se mèt feyton ki ban m otorizasyon pou mwen eseye fè sa m ap fè a la. E si nou wè l sou YouTube deja, sou chanèl ki rele Dieu Numéris Gabriel la, se mèt li espesyalman ki ban m otorizasyon pou m fè l. So, m p ap tèlman poste sou sa, paske so, pa gen tèlman pawòl anpil ki fèt sou li. Men, m te dwe di sa nan videyo sa. E sa m pot pou nou ankò, se ke, so, m sorry anpil fanatik yo, paske e sa fè lontan ke nou pa janm eseye wè m poste de foto, epi de seri pòs ki pou eseye fè nou santi ke m toujou aktif avè nou. E so, se pa fòt mwen mezanmi, se pa fòt mwen, se jis ke tan an pa pèmèt mwen. Tan an pa pèmèt mwen vrèman vre. So, pa vrèman gen tan, travay yo anpil mezanmi, travay yo anpil, se rezon sa ki fè ke nou pa eseye wè m souvan ankò. Men m ap eseye kreye mwayen ki pi posib lan pou nou, paske si ke nou ap sipòte m, nou abòne avèk paj Facebook mwen an epi chanèl YouTube mwen an, so, se paske nou bezwen wè m e nou bezwen wè piblikasyon m yo. E m ap fè tout sa k posib pou m eseye fè nou santi ke m toujou la avèk nou. E so, sou entènèt lan, se senp wi. So, m panse ke sa ki enpòtan ankò, se ke jere bagay yo, pa bliye ke se renmen tèt ou avan w renmen pwochen w yo.